Lè w te pran pye goch ou met devan pye dwat ou a, ou al prete kòb la, ou pa konn kote pye w te ye pou kay mwen te ankò pou w te prete l ban mwen? Non. E, se pa pou di m t ap mawon pou ou non. Se yon bagay m t ap pouse al pran la, m pa t wè w. Sa k gen la pou al pran? Non, yon mango te tonbe. Lanmou posib. Saval, ou wè jan madan Mak kanpe? Monchè Mali, se bagay sa k ap domine m konsa la a wi. Ah, jan m te di w la, ou pa ka pran mari a pou kite madanm nan non, se mari. Bonjou tout moun oubyen bonswa nan lè ke wap gade videyo sa. Mwen swete w byenvini sou chanèl mwen an. Nou konn non l deja. Ki se Koulè Lokal Mathilde Esther Jenny mete m alèz. Mwen menm fè non an konsa map chanje l map jis kite kiti an Koulè Lokal la. Koz mwen te vle idantifye ke kiyès ki dèyè chanèl la. Pou nou pat panse se te fake page, that's it. Bon mwen remèsye w dabò paske ou menm ki abòne a chanèl sa, ki pa vrèman te ko konnen kisa ke chanèl sa ap pote pou ou. E mwen remèsye w tou ou menm ki pral abòne. Ou menm ki pral abòne m gon move move nouvèl pou ou paske mwen gen kado pou moun ki deja abòne yo san ke yo pat ko janm wè m live nan chanèl la. A vle di mwen gen pe mayo m ap fè e se moun sa yo ki te abòne avan k ap jwenn li ou menm ki pako abòne abòne pou ka jwenn kado paw la ok kisa chanèl sa gen ladan ok premyèman chanèl la gen ladan pou fè konesans avè m premyèman dezyèmman pou fè konesans avèk tout lòt atis mete m alèz yo konn kiyès ki atis ou renmen an. Malerezman se yon sèl atis lan ou pap ka jwenn sou chanèl mwen an, m pa bezwen di kiyès e m pa bezwen di ki rezon. Epi tou, w ap ka jwenn lòt atis nan vil la e ki pa nan vil la tou sou chanèl la ke ou ta renmen konn kiyès li ye, ke ou pa t ko janm konnen. W ap ka tou jwenn posiblite pou konnen kiyès atis sa ye. Katriyèmman, sa w ap jwenn sou chanèl la, yon konsèy de bote, se pa mekòp. Dezole medam, se pa mekòp. Konsèy de bote sa, pèsonèlman m pa janm mekòp, m pa ko janm itilize mekòp sou vizaj mwen. Dezole. Paske mwen kwè ke si yon moun bezwen konnen m, l ap bezwen konnen mwen menm, m pa yon kouch poud, m pa yon kouch maskara, men vrè mwen menm nan, mwen jis Sekrè bote sa se kòman w ka anbeli po w, anbeli vizaj ou avèk de pwodui natirèl, konplètman natirèl, ki pa gen pyès pwodui chimik, kòm lalwa vera, papay, pakèt pwodui ke nou menm nou pa t janm konn itilite yo. Aprè sa, sa n ap gen sou chanèl la ankò, n ap gen de entèvyou avèk de antreprenè. Antreprenè epi avèk yon pakèt lòt moun ki reyisi nan karyè yo. N ap fè ti konesans avè yo, n ap pale avè yo pou fanatik yo, pou yo ka vrèman esplike nou, kòman dirèj, kòman m te ka di sa, sekrè siksè yo. Si yo fè siksè nan yon bagay, ke yo ba nou sekrè a, m panse ou menm tou ki gen menm ide a, ou ka toujou, malgre m ap fè yon videyo, ou ka toujou tou pran konsèy sa. Pou ka reyisi vi w nan domèn ou an. Sa n ap gen sou chanèl la ankò? Fò m di nou tout nèt? Ok, ok, ok. N ap gen de ti videyo funny. Nou pa pwomèt ou ke n ap fè ti mini feyton pou ou. M pa pwomèt ou sa. M pa pwomèt ou seri non pli paske nan pwotokòl gwoup lan, nan, kòman dirèj, prensip gwoup lan, li entèdi ke pou nou patisipe nan lòt imaj ki pa pwodui gwoup lan. M pa konnen aprè nou chita pale ke si sa posib, pou nou ka jwenn yon ti mini seri de 9 a 10 minit, men pou le moman, m pa pwomèt ou. E si w t ap jwenn yon ti videyo konsa tou, malerezman, p ap gen mwen menm ladan l. Men n ap toujou jwenn ti videyo funny sou li, n ap toujou jwenn aktivite ke n ap renmen sou li. Den, lòt bagay n ap jwenn sou gwoup la ankò, se live legliz mwen. Wè, n ap jwenn live legliz mwen dèfwa. Et encore plus. Wi. An pasan, m ap tou reponn kèk kesyon fanatik yo te mail mwen pou te voye pou mwen. Èske m sonje tout nèt? Men gen kèk ki te pèsistan, al di m pa sonje ladan yo. Sou ki yo pa jwenn mwen sou pyès rezo sosyal, èske mwen pa sou yo? Wi, mwen sou Instagram. Ou ka toujou tcheke Martine Mete Malèz sou Instagram, epi w ap jwenn mwen. Ou ka toujou abòne. Apre sa, bay kèm sou lòt la. M pa twò renmen sa. Epi tou, pou fanatik ki te poze m kesyon, èske m se kretyèn vre, nan sè Esther? Èske m se kretyèn? Wi, mwen se kretyèn, mwen mache nan legliz Pannkot. Al jwenn yon ti videyo sou chanèl mwen ki gen rapò avèk legliz mwen an. Anpil moun toujou yon ti jan wont pou yo pale de relijyon yo, men mwen menm non. M se kretyèn, m pa wont di sa. E lòt kesyon ankò, ok, èske m marye, èske m gen pitit, tout sa. Repons lan se ke mwen pa marye, mwen pa gen pitit, mwen pa fiyanse, e m pa gen entansyon ni marye, ni fè pitit. Nan yon pwochèn live, m ap esplike nou rezon an, men mwen pa gen entansyon fè de sa yo. Men mwen gen mennaj. Pou le moman. Ki kesyon yo te poze m ankò ke m te vle reponn? Ok, èske sa posib pou m ta renmen avèk yon fanatik? Negatif. Paske nòmalman fanatik la renmen pèsonaj ke w entèprete a. Li pa gen okenn ide de moun ou ye a vrèman. Kòm pa egzanp nan wòl Jenny an, moun nan konnen m se yon wòl madanm marye, pa dezespere men delese. Je n'ai rien à voir avec ça, je n'ai jamais été mariée moi. Cela veut dire ke pèsonaj n ap chèche, fanatik ap chèche a, se pa vrèman moun sa souvan ou ye. Sa vle di li vrèman ta di ke l enposib. Li enposib. Èske m gen, èske nan gwoup lan gen relasyon moun a moun? Sa vle di gen moun ki gen mennaj nan gwoup la. Te raple m de kesyon sa plizyè fwa sou mail mwen. M ap di non. Paske nan gwoup la nou se yon fanmi. E si m ta gen relasyon antre aktè a aktè, l ap rele sa ensès. Nou ap twò funny, se twò funny. Men pa gen jan de relasyon sa yo paske nòmalman nou se yon fanmi kote len ap sipòte lòt. Premye rezon nou te di sa se ke lè yon aktè gen relasyon avèk yon lòt, li a koz yon pwoblèm, se èske relasyon sa ap mache. Lè l pa mache, aktè sa gen pou l jwe avèk moun li te gen relasyon deja, sa ka pote bòykotaj e sa ka rann tou ke aktè a mal jwe, li pa twò pèfòman. Se poutèt sa nou entèdi jan de relasyon sa yo. Ok. M panse m reponn pifò kesyon ke nou ta sipoze konnen, ou te poze m yo. Asa m raple m de lòt kesyon, men m ap reponn yo nan lòt live, oubyen nan lòt videyo. Mwen deklare ofisyèlman ke chanèl la ouvri. Dorenavan, n ap toujou jwenn yon ti videyo mwen chak semèn, oubyen chak, paske m trè bizi avèk etid mwen, tounaj, tou sa, travay. Sa vle di mwen pa pwomèt nou yon videyo chak jou oubyen chak 2 jou. Men m pwomèt nou ke m ap ba nou yon ti videyo chak fwa m kapab, p ap manke. E ke mwen renmen fanatik nou anpil. M toujou li tout kòmantè nou yo, m toujou like yon ti anba yo. Mwen wè ke travay m ap fè a pa anven, ke mwen gen moun ki apresye sa. Sa fè m plezi. Mwen di w ankò, byenvini nan fanmi an, byenvini nan chanèl la. Mwen vrèman kontan genyen w kòm abòne. E kado m te di m ap bay yo, se mayo. M ap fè yon kantite de mayo pou moun ki deja abòne yo. Men se nou k ap di m ki non m ap mete sou mayo yo. Paske nòmalman mayo ap gen foto m. Men m pa konn ki nan ki wòl ke m epate w, m pa konn nan ki wòl ou ta renmen ke ou jwenn mayo a, si se sou non Mathilde, si se sou non Esther, ou si se sou non Jenny, m pa konnen. Men se ou menm, oubyen si se non vrè non pèsonèl mwen, m pa konn sou ki non ou vle l. Alò, moun ki sou chanèl mwen yo ki konnen w nan fanmi an, w ap jis kite yon ti kòmantè pou di m ki non w vle mayo a, e si w pa Ayiti kijan m ap fè ba ou l. Epi tou ke mwen ankouraje w envite zanmi w, fanmi w. Wi m te bliye, mwen gen yon ribrik sante tou. Pou moun ki fè kis nan ovè a, ki gen yon maladi ki strese. E tou mwen gen yon pakèt poud pou zye tou. M ap gen dantis nan chanèl la k ap vin esplike nou kòman pou pran swen dan w. Mwen gen yon pakèt ti kado pou nou zanmi yo ke m pa twò vle site. Oh wow. Benz, calmate. Alright? Take it easy. Ok. Se konsa ke chanèl la ap open. Mwen di w byenvini nan fanmi an. Mwen vrèman kontan avè w e mwen vrèman kontan pou kòmanse pwojè yo ansanm. E pwojè n ap kòmanse yo, se pa mwen k ap fè yo, men se nou k ap fè yo ansanm. E ou ka kite kòmantè pa w avèk kesyon pa w nan kòmantè la, e m panse m ap. E m panse nan pwochèn videyo ke m ap reponn tout kesyon yo, si w ta renmen konn de mwen. Ciao!